Hello fanatik, sa ka fèt? M espere nou tout byen gras a Dye. Jodi a Widy Officiel antre lakay ou avèk yon nouvo video. Jodi a Widy Officiel pral montre w kòman ou kapab fè yon intro video byen fasil. N ap pran poz, n ap tounen a toutalè. Nou tounen apre poz la pou ke nou kapab montre w kòman ou kapab prepare yon intro byen fasil, jan ke nou te anonse w li nan tit videyo a. Pou fè sa, w ap wè yon ti sin plis andedan yon anblèm videyo, w ap klike sou ti sin plis la. Lè w fin klike sou ti sin plis la, l ap ba w de posiblite. Premye posiblite a ki se assistant de projet. Sa se pwojè ou te genyen deja. Si w vle fè yon verifikasyon oubyen si w ta vle fè yon travay anplis ladan l, ou kapab toujou asiste pou ke ou kapab fè travay ou bezwen fè a. Dezyèm posiblite a, w ap wè li ba w pwojè vid. Se atravè si ou gen yon nouvo videyo ou ta vle edite, ou kapab toujou, ou gen yon nouvo travay ou vle fè, w ap klike sou li pou ke ou kapab al fè travay ou gen pou fè a. Klike sou sin plis la, klike sou pwojè vid. Lè ou fin klike sou pwojè vid, li ba w yon ansanm de meni. L ap nan yon wont kote nou wè ki ble wa e ble syèl la. N ap wè li ba nou 5 posiblite. Premye posiblite ba nou an, li ba nou navigasyon medya, kouch, vwa, odyo, epi nan mitan, li ba nou posiblite yon kamera, kote ke n ap kapab fè videyo sou aplikasyon sa, byen fasil. Brèf, kòm etan done se prezante m t ap prezante nou aplikasyon an, ann antre nan tout detay kote ke mwen pral montre nou pou nou kapab fè intro sa byen fasil pou ke videyo a kapab pran mwens tan. N ap klike sou navigasyon medya pou ke nou kapab seleksyone yon aryè plan. N ap seleksyone aryè plan. Nou kapab seleksyone nenpòt kèl koulè. M seleksyone jòn mwen menm. Lè m fin seleksyone aryè plan m nan, m ap klike sou li pou ke m kapab ogmante size la. Poukisa m ogmante size la? Se si toutfwa m ta vle fè yon kontinite lè m fin fè intro m nan. Pou ke si m vle mete yon videyo, m kapab toujou mete videyo a. Men, si m pa mete aryè plan m nan, se kòmsi l ap vin parèt enposib pou ke m kapab mete yon videyo kòm ajou. Nòmalman, m ap klike sou ti etwal sa nou wè a. M ap klike sou li pou ke m kapab al chache yon efè. Men efè m ap chwazi a, se efè de tit bazik. M klike sou li. M ap klike sou modèn nan tit la. L ap ban m posiblite a de liy. Lè l vin ban m posiblite a de liy nan, m ap premye liy nan. M ap fè l sou Widby Officiel. Premye liy nan, m ap ekri Widby. Avèk lèt majiskil, m ap klike sou ti flèch sa nou wè a pandan de fwa. Pou ke li kapab ban m posiblite pou m ekri tout sa m ap ekri an majiskil. M ap ekri Widby. Widby. Si toutfwa m ta renmen chanje li tay polis Widby Officiel, lè m di tay polis, m ta renmen chanje fòm ekriti a, m ap klike sou A. M kapab seleksyone nenpòt nan sa yo. E si toutfwa m pa ta renmen sa yo, m ap klike sou laten, l ap ban m posiblite pou ke m kapab al chache lòt fòm ekriti. Mwen delete pou sa. M klike la, m klike sou pili a, fòm ekriti a, li chanje. M ap klike sou OK pou ke li kapab anrejistre. Li gentan parèt nan premye liy nan. Aprè dezyèm liy nan, li poko gen anyen ladan. Sèlman li make kankou mak, mak sa l te gen, tou gen ladan nan, se li menm ki toujou ret ladan. M ap klike sou dezyèm liy nan pou ke m kapab ale mete Widby Officiel la. Jan m te di nou, m ap klike sou ti flèch la pandan de fwa. Officiel. klike sou OK. Kounye a n ap wè, n ap wè mwen gen de koulè ki anba de liy fin seleksyone yo ki se blan epi nwa. M ap klike sou blan pou ke m kapab modifye koulè. Koulè, m ap klike sou ble. M klike sou ki sa. M ap klike sou lòt koulè a ki se nwa. M ap klike sou nwa. Epi m ap klike sou wouj. Klike sou wouj. M klike sou TV a pou ke koulè a li kapab montre. Nòmalman, n ap wè de koulè mwen seleksyone ki se te wouj. Li, n ap wè li vin parèt ble e wouj. E w ap wè Widy Officiel ban m envès de koulè mwen seleksyone yo. M espere nou konprann. Kounye a la, pou nou fè, pou nou konplike intro sa, si nou ta vle mete yon logo sou li oubyen nou mete bouton abòne sou li. Bouton abòne a m ap kite l pou yon lòt videyo. Pou yon lòt videyo. M kwè aprè videyo sa m ap lage, m ap lage l. E si fwa ou menm ou ta renmen enterese, ou kapab toujou rete konekte ansanm avè nou pou ke ou kapab wè kòman nou pou nou mete yon bouton abòne sou yon videyo byen fasil. M rete kwè sa l ap enpòtan pou ou, etan done ke ou nan domèn YouTube la, w ap edite videyo chak jou. Sa yo ap bon pou ou. M ap klike sou TV a pou m kapab anrejistre tout travay sa m gentan fè yo. M ap fè yon ti avanse. Aryè plan nan pou ke nou kapab wè travay m fè a. Kounya la, pou m mete yon foto oubyen yon logo, se toujou menm pwosesis la m ap fè. M ap klike sou kouch, m ap klike sou medya, epi m ap seleksyone. Kèlkeswa sa m ap fè a, se toujou menm pwosedi a. M ap klike la pou ke m kapab al seleksyone youn nan logo mwen gen pou travay. Epi, m ap klike sou imaj pou ke m kapab seleksyone yon fòm. Fòm nan li se won. Epi, m ap klike l pou ke m kapab pozisyone l nan pozisyon mwen bezwen. Ok, la li pozisyone. E si toutfwa m ta bezwen yon tip d'animasyon, m ap klike sou animasyon rantre. Epi, m ap ba l yon animasyon. Epi, m ap ogmante size logo m nan pou m kapab plen tout intro. M ap seleksyone sou TV a. Kounya la, etan done, jan m te di nou an, mwen m p ap mete foto m, m p ap mete foto m. M ap mete toulède logo m yo. M te ka mete foto m. Se toujou menm posibilite a, men m p ap fè l a foto. M ap seleksyone, e m ap klike sou kouch, epi m pral seleksyone toujou menm logo a. Klike sou logo a, epi m ap pozisyone l anlè. M ap klike sou imaj jan m te di nou an. Epi m ap klike kote nou wè k make maske a, epi m ap demaske logo a pou ki ka ban m fòm nan. Epi m ap diminye nan size fon an. Epi m ogmante l. M klike sou TV a. Kounya la m pral ogmante size mwen an pou ke m kapab pozisyone. Nòmalman mwen pozisyone l. Ok. Kounya la, m ap klike sou tip d'animation antre pou ke m kapab anime fon dekran. Lè intro ap bay pou m ka anime. M klike sou glise vè lagoch. E n ap wè. M fè toulède logo m yo anime kontre sans. M klike sou TV a. Avan m klike sou TV a, m ap ogmante size la jan m te fè pou lòt la. Pou ke yo pa nan menm nivo. Ogmante size la. Epi m klike sou. Nòmalman m poko seleksyone son. M poko seleksyone son. M montre kòman m kapab mete son anba intro a. Kounye a m ap klike sou audio. Lè m fin klike sou audio, kounye a la m pral seleksyone yon son, swa mwen te fè oubyen mwen te anrejistre deja. M ap klike sou Piano Show. Lè m fin klike sou Piano Show, etan done ke m konnen ki tip de mizik mwen genyen, m pa bezwen al tande li. Ou menm, kòm etan done se videyo a e montre m ap montre w, m deja konnen l, m pa al tande l pou ke m pa lwen. M ap klike sou ti siy plis la. Kounye a la. M ap seleksyone Piano Show, men m ap nan nivo sa. Klike sou Piano Show, epi m ap klike sou siy plis la. Epi l ap ban m posiblite pou ke mwen kapab li tout ansanm. Kounye a la, sa m pral fè, m pa vle youn ale kite lòt, paske li dwa yon defo, paske n ap wè son an. M pa t ogmante logo a ase, epi m pa t ogmante fòm mwen mete a, ki make Rudy Officiel la. Sa vle di n ap wè genyen ki depase. Pou m kapab mete yo nan menm nivo, m ap kòmanse ale pou m koupe, m ap koupe koulè jòn nan avèk sizo a, m ap koupe yo. Epi m koupe sizo a, m ap koupe sa yo nan dezyèm pozisyon an, pou m koupe. Ki ban m posiblite pou m vin konsa. Wè jan n ap gade a, dèyè pa gen. M ap klike sou logo a, diminye size la. M ap klike sou son an, son an koupe tou. M ap koupe nan son an, koupe nan son an. M ap klike sou V. Aprè, tout nan menm nivo. Nan menm nivo. Kounye a la, kisa m ap fè? Mwen fini avèk videyo a. Kounye a la, m ap klike sou ti siy, sou sa nou wè anlè a, li gen yon ti kare epi li gen yon ti siy flèch ladan l. Se la m ap kapab anrejistre travay m fè a, m ap anrejistre l, epi pou m kapab al gade kòman travay la. La, m gentan anrejistre travay la. M ap klike sou sa, sou premye a, se li menm ki se travay m sot travay la. Epi m ap gade si toutfwa.